Li pa vle okenn GoFundMe. Respekte, nou respekte l, tout sa l mande yo, n ap fè li alalèt pou nou voye l ale an pè. E nou menm tou, si nan konpasyon pa nou, nan èd nou, si nou te renmen atis lan, avèk respè li, pou onè li, si nou ta wè yon bagay konsa, ede nou kwape moun sa, ede nou ripòte paj sa. Mèsi, paske frè m nan di, depi l jwenn li, y ap sou moun nan. Alèz, fò nou sou l. Oh, n ap sou moun nan. N ap sou moun nan. E mande moun yo videyo ki sou paj mwen an pou yo pataje l si toutfwa yo ta tonbe sou GoFundMe sa. Wi, depi nou ta tonbe sou GoFundMe an, pataje paj lan, pataje tout videyo yo, paske gen lòt videyo ki sou Facebook, ke nou gen lòt moun ki nan medya a ki fè pou nou, jis pou ede nou, paske si yon moun ta vin fè GoFundMe, se pa nou menm, pa gen nou youn ki okouran de li. But, m pa vle, nou tèlman yon pakèt, m pa vle, nou tèlman yon pakèt, m pa vle site de twa grenn non, but men m pa kwè se youn nan pitit Larose yo ki fè l. Paske nou te konn sa papa nou te vle, li di nou sa, e pa se pa kounye a l ap di l, but li te fè mesaj la pase ane pase, nan tout entèvyou l ale, Men se pat jou l te fè entèvyou sa yo ane pase ke nou te konnen l. Se yon bagay li te toujou ap di nou. Toujou, toujou ap di nou. Paske pèsonèlman, papa m te menm di si l te ka antere pwòp tèt pa l, pa t ap gon grenn moun. Li te vin rive a la dènye minit, li te di se sèlman premye grand sè m nan, premye pitit li avè madanm ni. Se lè grand sè m nan fè entèvansyon, Gran sè m nan di konsa ke, bon, pou pil pitit ou genyen papi, nan ki dilèm ou pral mete.